Nou pral akouche. Men Sisi. Rete. Ann mete l dèyè, anndan non. Yeah. Ann mete l anndan. Nou pral akouche, wi. We going to give birth, babe. We're having a baby. Does that tell you guys how many centimeter I am? It does not. Oh. I'm trying to get the baby back on. Oh. Kijan nou ye timoun, welcome back sou channel lan pou yon nouvo video. Video. Hey, ma kòmè. Ooh, jodi a nou pral fè ti bebe. Jodi a nou pral fè ti bebe. So, timoun, nan video jodi a, jan nou ka wè an, m lopital, m prale akouche, m pral fè ti bebe an. So, pou moman la, nou vin lopital lan depi a 6 è di maten, 6 è 30 di maten. M pa t gen kontraksyon, m pa t gen anyen ditou, se just induce y ap induce m pou yo retire ti bebe kote m kouche an la. M santi tout pye m, like, numb, like, m pa santi anyen, se just m ap shake, 'cause m santi m yon ti jan frèt, ou konnen yo mete yon pakèt IV, bagay sa yo likid y ap ban mwen, y ap k ap pase anndan m, so li vin fè m yon ti jan frèt. But yeah, so, nou ap fè yon induction ki, ki jan m ta di sa, ki yon bagay ki nouvo pou mwen vrèman, paske m pa konn fè induction, epi m te fè yon sezaryèn deja, so, n ap eseye wè si m te kapab pouse bebe, san ke m pa al fè sezaryèn ankò, paske se yon bagay ke m pa t vle fè. Sezaryèn pa dous, so m te chwazi pa fè sezaryèn, m te chwazi fè yon induction pou mwen. Si m te ka fè yon VBAC, ki se yon vaginal birth after C-section, VBAC. But yeah, so kounya la, yo gentan ban mwen, yo ban m pitocin an, yo mete yon ti boul anndan m pou l kapab ouvè cervix mwen, paske m te 1 santimèt dènye fwa yo tcheke m. Epi, yo gentan ban m epidural lan, piki nan do a. Mezanmi, bagay la fè m mal. Yon gwo piki, wi, mwen si wè piki a. It's a big needle. Yeah. It's very, It looks thick. It's very thick. They stick it in my spine. No. Where? Oh, they stick it in your spine? Uh-huh. Yeah, I thought you said it's thicker than your spine. Damn. But yeah, yo ban mwen yon, m gentan kriye maten la, yo ban mwen yon big needles, and then yo gentan ban mwen, yo mete bagay la nan cervix mwen, and then yo ban mwen yon katetè pou si m gen pipi, pou m ka pipi. So, kote m kouche la, m pa ka vrèman desann kabann nan, paske yo fèk ban mwen timoun, m ap tranble, 'cause m pa renmen fredi, epi m gen pakèt bagay likid k ap antre anndan m. E m grangou, m pa t gentan manje, yo fè m konnen ke m p ap ka manje, paske m te dwe manje depi lakay mwen. Pral dòmi. So, yeah, yo gentan ban m tout medikaman yo, paske m pa t vle pen, m pa t vle doulè, ditou, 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 ditou. Lè m te ansent Jay, m fè Jay nòmal. M te pran pakèt doulè, epi lè m te ansent li a, m te fè yon sezaryèn, and then lè m rive lakay mwen, m te pran pakèt doulè, so m te chwazi, m chwazi pou m pouse, pou yo ban m epidural, pou yo ban m tout bagay ki ka fè ke m pa pran doulè, paske m pa vle doulè a menm, menm, menm. So, kilè, oh, what time is it? Kilè li la? 10:11. 10:11. Li gentan 10 è, m gentan gen 4 è tan nan lopital. Damn. We've been here for like almost 4 hours. Yeah? Yeah. M gentan gen 4 è tan nan telefòn nan lopital la. Dòmi nan je m. M gentan gen 4 è tan nan lopital la. So, yo fin tcheke m tout bagay, m ka kouche, m ap tann toujou. Lè bagay yo kòmanse pwogrese, m ap montre nou. So far, se la nou ye. M pral fè yon lòt timoun. M pral fè yon lòt. Lang mwen wouj paske m sot bwè Gatorade. What was that? It's 'cause my tongue is red. I didn't think my tongue was red. Oh, I thought you did that. M sezi, Sisi, ou wè m alèz. Sisi fè timoun li yo. Sisi fè, she's surprised I'm comfortable. I'm not that comfortable though. 'Cause I can't feel my bottom at all. That's crazy. That's why they put it, you you imagine when that's why when you have an accident, No, you don't feel your and that's body. why you get handicapped because That's your crazy. back is everything. Ok, timoun, so kounya la men moun yo ban mwen ti jelo, m pa konn sa jelo a pral fè mwen. Yo fè gou, yo mete m chita. Mwen ka prese son, yo mete on balon anndan, on balon, i ka pou fè m. Wè sa pou m fè pou fon timoun. La, doktè m nan sot vini la, li retire boul la, on gwo boul, wi. On gwo boul. You wanna show, you wanna see it? What? The big bowl. Let me see it. Can you get it? On gwo boul, on ti bagay tou piti yo mete anndan bag la vin gwo, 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 pou li ouvè sèvik mwen. And then, jan m te di nou yo ban m pitocin bagay sa yo. Apre sa, li di m gentan rive nan 6 santimèt. So, de 8 è, ki lè li la? De 8 è a midi m gentan rive. Ou wè lè m di w pye m vit la, lè m t ap akouche, Jay, un de papa la, wi. So, m gentan rive nan 6 santimèt la, yo pete dlo a pou mwen, and then pou m ret tann kounya la, pou m fin fè 4 lan, pou timoun nan sòti. But m sot vomi, m pa konn sa ke m vomi non, but m sot vomi. Let me see. Yes, bon montre nou. Men, gade gwosè on boul. Gade gwosè on boul. Damn, that's huge, Sisi. Sisi, l gwo, wi. Ou pa wè? Li gwo anpil. Pou sa gen anndan li soti. Waw, wi, Sisi. Anndan bay sa soti, sa, wi. But yeah, kounya la m ap tann 4 santimèt sèlman pou m pouse ti bebe pou m ka fini avèk bagay sa. So far so good. So far so good. We're doing good. I look like a doctor. You look like a doctor. But yeah, m sezi. M sezi, m gentan rive nan 6 santimèt. M ap tann toujou, ok? 3. Jodi, oh, today's day 3. I don't know. Day 2. Day 3. Day 3. Jodi a twazyèm jou. Yeah, 3. Jodi a 3, yeah, 3. Jodi a 3. Jodi a twazyèm jou. Mwen akouche, m fè bebe. M pral montre nou bebe. Okay. You okay if I put her right up against your chest? All right. Right here. Yeah, you get near with your mommy. She'll keep you warm. Hard. There Kind of takes a few. Zi ap bay bebe bibon. Zi kontan. Ok, yeah. M fè bebe timoun. So, rezon ki fè ke kote m ye la m gen dòmi, paske yo sot ban mwen medikaman pou doulè. Rezon ki fè ke nou wè m pa t fin fè vlog la nan jou akouchman an, lè m te di nou konsa ke yo di mwen 6 santimèt, m pa t fin fè li paske bagay yo te pase tèlman vit, like, tèlman vit. Lè m fin rekòde, m di nou konsa ke mwen 3 santimèt, mwen 6 santimèt lan. Yo retire boul la anndan m, and then m ta sipoze rete jiska 6 è pou m te akouche timoun. Oh, oh, bagay yo tèlman eskalade vit. By the time nou pran telefòn nan, nou mete l kanpe, epi nou t ap bay kèk ti blag, mwen menm potko ka manje bagay sa yo. N ap bay kèk ti blag, m kòmanse santi pou pouse. Kounya lè fi a tcheke m ankò, fi a di m konsa m 8 santimèt. Nan lès de 1 èdtan, 1 èdtan, oubyen less than 2 èdtan. Kounya yo kòmanse rele doktè m nan, doktè m nan t ale nan ofis li. Rele doktè m nan pou doktè m nan vini, paske bebe pral sòti, kounya m kòmanse santi pouse timoun, m pran doulè. Ou wè doulè pouse an, m santi l. Doulè kontraksyon yo, m pa t santi l. Kounya la, m vin kòmanse pran doulè, bagay la vin cho, timoun nan ap pouse, l bezwen sòti. E kòmsi m santi mak sezaryèn nan ap fè mal, ou konprann, tèlman doulè a cho, m gen kontraksyon. Men m gentan santi kòmsi m pral twalèt, m santi tèt timoun nan. Kounya la, Zi vini, Sisi vini, vin kenbe m. Epi gen nenpòt de twa moun ki antre nan chanm nan, kòmsi like yon sèl moman, tout moun vin fokis sou mwen, se sa k fè nou pa t gentan klike sou telefòn nan pou rekòde pati sa pou mwen kounya la. M vin gen pouse, yo di m poko pouse paske doktè an poko vini, doktè an poko vini, doktè an nan wout. Yo di 10 minit. Kounya la m di m p ap ka tann 10 minit, doktè an nan wout l ap vini, paske pa t panse ke timoun t ap vini vit konsa yon sèl kou a de 6 santimèt. Kounye a la, de lòt doktè vini avèk nurse. Yo gentan prepare bagay pou bebe, tout bagay sa yo. Epi yo di m poko pouse paske se doktè m nan ki pou delivre m. M di m ap pouse. M ap pouse, m santi m pral pouse, men m te still gen katetè a nan mwen toujou. Apre sa, as soon as m di bon, Abraham di sa ase, m ap pouse. Sorry. Oh, sorry. Kounye a la, doktè ouvè pòt la. Li di, I'm here, I'm here, I'm here. Epi yo kouri mete yon bagay sou li. Epi, li gentan, li kòmanse manyen tèt timoun nan. Li di m konsa, m wè cheve nwa, m wè beautiful cheve nwa. Kounye a, li di m nou pral pouse. Li di m pouse yon premye fwa. M pouse yon premye fwa, l kòmanse rale bebe. Epi li di m, respire, respire. Yo leve pye m anlè. Yo di m pouse yon lòt fwa ankò. M pouse yon lòt fwa ankò. Epi li di m konsa, w ap ede m pran bebe. Kounye a, li fè m pran men m. Pandan m rete konsa pou m pran bebe, sa te very helpful. Paske anlè m vin konsa, epi m ap bat pou m pran bebe pa anba. Epi, m pouse yon twazyèm fwa. Epi ti bebe a sòti, and then yo tcheke m. Yo di mwen pa chire, uterus mwen pa chire, paske nou konnen m te fè sezaryèn sou li a, jan m t ap di nou an. M te pè, m te pè pou uterus mwen, si uterus mwen te chire, m t ap oblije ale nan sezaryèn nan ankò. M t ap oblije al bay rekoud mwen, tout bagay mwen pase nòmal. So, mwen ale ti bebe, mete ti bebe, yo mete ti bebe kouche sou mwen. And m ap mete videyo sa w ap wè li. And then, yo fè zi koupe kòd lonbrik bebe. So, kounye a la, kote ki prale pi di an, se lè yo al peze vant mwen pou yo retire san ladan li, pou yo mete uterus mwen back kote ke li te ye a. So, yo fin retire placenta, bagay sa. Oh, bagay sa tèlman fè m kriye, timoun. Se kòmsi yon moun fin ba w kout kouto epi y ap peze nan maleng nan ankò. Sa fè mal. Pandan se tan, epidural a kòmanse sòti sou mwen, epidural a kòmanse ale. M pa ba nou manti, sa tèlman fè mal. But yo fè li, yo fè l 5 fwa. And then, yo tcheke bebe, yo tcheke tout bagay, pediatrician vini. Yo tcheke bebe, epi, y ale, yo chanje nou chanm. Yo chanje nou chanm. Premye jou an, m te nan pakèt doulè, rezon. Paske, yo te preskri mwen Tylenol ansanm avèk ibuprofen. Doktè m te bay nurse lan pou l te ban mwen, paske premyèman premye fwa m te fin fè li a, yo te ban mwen oxycodone ansanm avèk Percocet. Dwòg sa yo te tèlman fò, yo te menm preskri m de twa ladan yo pou m al lakay mwen. Dwòg yo te tèlman fò, m te santi kòmsi yo t ap fè m adikte. Ou konprann? So, yo te konn ban mwen chak 4 è tan. Gen pafwa 4 è tan poko rive, dayè m te fè yon semèn lopital la. Apre sa, yo preskri m 30 oxy, lè m rive lakay la, m tèlman pran oxy, kè m te kòmanse bat. So, m pa t vle tounen back nan. She drank the rest? Damn, ti piti sa tèlman bwè lèt. M pa t vle tounen back nan dwòg la ankò. So, m te di doktè m nan sa pou l te ede m manage sa. Kounye a li ban m ibuprofen ansanm avèk Tylenol. M fè yon nwit ap kriye. M fè yon nwit ap kriye, timoun, paske m pa t manje. M vin gen gaz. Epi anba vant mwen ap kòmsi wè lè uterus mwen ap antre back nan nòmal. So, m santi l kòmsi like lè w gen kranp, lè w pral gen san. Bon, mwen m pa konn gen kranp, but se sa yo di m jan m santi l lan. M tande se kranp li ye lè w pral gen san. So, oh, bagay fè mal, bagay fè mal, bagay fè mal. M pran nenpòt 6 konprime, bagay la pa janm ale. Kounye a, oblije fè yo rele doktè an pou mwen. Yo rele doktè an, epi doktè a preskri m yon lòt bagay ki se Norco, yon bagay ki rele konsa, e m ap gade nan bwat lan la. E yo sot ban mwen la, yè swa ban mwen, m dòmi tankou yon ti bebe. I mean, depi yè m ap pran, m leve, m mache, m benyen. Maten an la, m resi pase gaz, tankou jan moun yo di, m resi fè yon pete. Paske si w pa pase gaz, si w pa twalèt, bagay sa yo, fòk ou fè bagay sa yo avan w al lakay ou, yo gen dwa pa kite w ale. So, m resi pase gaz maten an. Apre sa, m dòmi a bebe, m kòmanse bay bebe tete, lèt yo poko fin sòti nèt, but we trying. Jodi an la, se jou n ap prepare nou pou nou ale lakay nou. Jiska prezan, li a poko wè bebe, paske nan lopital la, yo pa vle timoun. Manman m te vini, Magdala, tout moun. So, yeah, se la nou ye kounya la. M pral lese m al fè yon ti dòmi. M te di ban m fè videyo sa pandan m gen ti tan pou m ba nou recap. Lè m leve m pral benyen pou m prepare m pou m ale lakay. Apre sa pou m ba nou reyaksyon Lia lè Lia wè bebe. But yes, 3 jou, 3 days in, gade kijan vizaj mwen chanje. Daddy of the year. You look very tired. Oh. Depi yè konsa l rete konsa l eksplike li. I'm saying you've been like that the whole time with the baby. I'm saying you've been like that the whole time with the baby. Yeah, I'm tired. I want to go home. I know. I want my daughter to see my daughter. You want your daughter to see your daughter? I want my daughter to see my daughter. Oh my God. Fè sa. Li fenk fèt. Depi l fenk fèt. She's very, it's 'cause she just, remember Leah was very red too. They just born. Wake up. Wake up, baby. Boom, boom. Eh? Kisa yo ba w manje, anyen? M ap eseye ba l tete la, m poko wè ankenn lèt sòti, m tande yo di m ki ba li toujou. Nothing, nothing. Hey. Boo. Timoun, so kounya la nou fin prepare nou. Nou gen tout afè nou la pou nou ale. M sonje gen yon moun ki te di m konsa pou m fè videyo bag bebe. Bouch mwen k ap koupe konsa. M sonje gen yon moun ki te di m pou m te fè videyo bag bebe. M pa t gentan fè videyo sa, but m pa t pot vrèman anyen. M te just pote kèlke outfit pou mwen ansanm avèk outfit pou bebe. As regular, m pa bwote anpil bagay vin mete lopital, but then m te pote pillow pou mwen, m te pote pad, and then sa yo ba nou nan lopital lan, then m te pote blanket, and then yon outfit pou mwen paske lè w vini lopital lan, anyway, yo ba ou yon bagay pou met sou ou. Alright, and then ou ka pote slippers ansanm avèk chosèt. Yeah, paske yo ba w yon bagay met sou tout tan ou la. Lè w al akouche a, ou benyen tout bagay sa yo, ba w yon bagay met sou, so w pa bezwen vrèman pote anyen pou ou. And then ti bebe tou, yo bay bagay. Lè l fin fèt, yo vlope yo nan bagay, se lè w prale vrèman w ap bezwen rad pou yo. Fò m al dekale pou bouch mwen, ou wè jan ansent lan fè tout bouch mwen dekale. Bon, yeah. Kounya la nou pral pare ale la. Se lòt bò a li menm. L ap adore ti pitit li. Li pa mete ti bebe a atè. E konsa yo gate a, wi. I'm saying that you never leave her alone. You just like hold her forever. M gen enpresyon si yo pa di fè travay sa, tout tan e sa sèlman l t ap fè. Gade yo. But yeah. You excited, Mama? Yes, I'm excited. I don't know if it's open. Okay. Alrighty, Mama, you ready to see your sister? Yeah. Let's go see your sister. Let's go upstairs. Oh, this way. Open the door, baby. Okay. Can we see the baby? Yes, Mama, you can. Huh? Where's the baby? Your baby sister. I like her hat. Yeah. You open it? That's your baby sister. Look at her finger. That's her finger. Are you happy? Yes, you don't have a belly anymore. I don't have a belly anymore. Look at those yellow ears. I know. Let me fix this part. Let me fix this part. Let me fix my bow. You can see your baby sister better. Alright. Oh, look at her hair. You have a sister now, mamita. You gotta be careful with her, okay? She's very fragile. She couldn't wait to meet you. She's not waking up. Because she's sleepy. You wanna give kisses to your baby sister? Yes. Slowly, okay? Be careful. Be careful with your sister. Give her little kisses right here. Give it to her. No, you don't have to. Just there. Say hi. Oh, you gonna give a hug? Yes. Put your phone down. Okay. Oh, she's your baby sister, Mama. She's gonna stay here with you. And here her cheek is red. It's red. Do you love her? Do you love her? And love her too. Give me kisses. I missed you.